Di nou non. Travay la lanse, nou wè wout la, e prèske kraze eskalye a la. Kòman n ap vanse avèk mouvman sa la? Nou wè gen yon pankad, tout sa. Di nou non, kòman sa ye? Bon, se konbit li ye paske Leta santral pa finanse nou okenn anyen. Se nou menm ki fòme yon konbit pou nou avanse avè objektif lan, a mwayen kapasite tout moun k ap frekante wout la pa rapò a sa yo genyen pou n ka chanje sa. Donk ki destinasyon nou? Kote n ap rive avèk wout sa a? Tèt Kajak. Tèt Kajak. Aktyèlman la, Nou Timiska la. Nou Timiska. Wi. Men, chak, kòman nou travay? Nannuit, lajounen? Lajounen. Ok. Èske meri a reponn pou sipòte travay la jan l kòmanse a? Meri a reponn pou sipòte travay la nenpòt jan, men yo pa gen ase mwayen, se ti a ti fèb mwayen. On jou nou ka travay, de twa jou nou gen pwoblèm gaz, nou pa ka travay. Donk ki mesaj w ap voye pou moun k ap gade w la yo? Moun k ap gade m yo, m vle lanse mesaj la a Garry Conille dabò, ki te minis sou prezidan Tèt Kale Joseph Michel Martelly, ki pa t fè anyen pou peyi a, kounye a leta mansyone nou, li pran nou pou enbesil, li tounen Garry Conille la pou rezilta, men menm te gentan konnen pa t gen anyen ki t ap fèt. M lanse mesaj sa ba li, li gen zye l ap gade pou yo kontwole wout la de Timiska a Tèt Kajak, pou nou wè kòman n ka jwenn sibvansyon leta pou n avanse. Non pa w? Louis Thélice. Ok. Yes, yes, yes. Konbit li ye, pa gen kanpe. Dakò? Tout moun nèt, kontribisyon nou enpòtan. Dakò?